Aksyon. An kounya Veronica pou pa wont pou jwenn mwayen pou fè vakabon nan Pòtoprens ap trip sou mwen, pa vre? Cheri, pou jan m renmen w, panse m ap fè sa? Non, ou pa renmen m Veronica. Bon nèg a di fanm l ap trip. Bebe, m pa rekonèt mesye a, m pa konnen. Ou pa konnen pou l ap ba w kòb? Se kòb mwen, Pou al chanje grèf. e li pran l wi, e kòb m pa konn si se yon vòlè li ye, e li k pran l m ap goumen avè l la. W ap pran vòlè. Pou l ban mwen li pa vle ban mwen li. Bouch ou prese kole avè l la pou Bebe, e li k t ap fonse pou l ban mwen, m te sou sa pou. Veronica. Veronica pran m pou makak mesye. Yo, m ka gen tout defo men moun pa ka pran m pou makak non. Pwochèn fwa w mèt kalon fik met nan bouch mwen. Veronica m ale. E, ou konn sa m ap di w? Nou pa ka nan kont. Sa se yon bon ti fanm wi gade m pa t gen kòb maten an la ou gentan jere l. E kontinye, ou mèt kontinye avè l. Wi l ap ba w lòt kòb, ou mèt kontinye avè l. Mwen menm avè w Veronica. Baby, please. Chéri, Kite m al nan wout mwen non. Veronica, ret a misye tande. Ou wè sa vagabon an fè m? Tonnè boule m ap fè l konn kiyès ki Veronica. Ok, Veronica. Ou fin vin la ankò, w ap pran l, gade se bon kòb. E ma se bon mwen. Oh, bon jan kòb la w ap pran. Sa k pase menm? Ah, Damon. Wi, sa k gen? Konn ki fanm ki kanpe devan w la la? On gason mwen ki kanpe devan m lan, m di. Excusez, baby girl. Je suis Veronica, la déesse de la joie. Pa konn si w te pale de nou ansanm. M gentan. Gade, sa w genyen? M pa yon ougan, m pa yon pastè k ap vin preche w la. Tout sa m ap di w, se ke fanm ki devan w lan, se yon entité divin. Besti m pote m plent pou ou. Li fè m konnen ke ou manje lajan li. Li ba w komisyon pou li, ou pa peye, ou pa regle anyen, ou pa vle remèt li kòb li. Le pire, le pire des pires, c'est que li boule plim grèf li, li fè yon lanbi pou ou, li envite w vin manje ansanm avèk li, ou vekse l, ou pa ale, ou fè lanbi a gaspiye. Ban m di w trè byen, Adamo, jan w rele. Yo di nou menm masisi se nan bwa nou jwenn kòb oubyen kòman? Avan w di tout sa w ap di yo la, kiyès ki besti w la? Trankil. Talè, ti masisi sa a? Epi se mwen w ap vin ba. M toujou wè moun ki Oh, wouch manman! Sèt, fò di m poko fon nan bagay yo. E wè se te moun ki se masisi sa, l t ap vin ansanm avè m. Sa t ap fè? Eseye di l. Ou pa t ap janm oze w tou, paske wè masisi sa, se moun ki ka fè masisi anba dra. Moun ki pè afiche yo cheri. On diva tankou m cheri an, vin fè met kou a nan masisi cheri. Ou wè l deja? M pa gen nenpòt 15 ans sou yon geton pou m ka masisi sa non cheri. Tu vois men an, tansyon. Sa w gen, yo, wè ban m di w menm. Mwen vin kote w, Adamo. Kèt, ban m pale w baz. Adamo mwen vin kote w. Kèt, ban m pale w baz. Paske bagay w ap di Franklin bay, wè Franklin, se trankil li renmen. Se vre li te ban m yon ti kraze mòn li te di bay avèk li, men trankil te manke bat mwen, m pa ka pran responsablite sa, m fè m vin kraze dan m poutèt masisi. Dènye fwa m wè l la se bagay lanbi li t ap regle, li di konsa m al manje lanbi a, m te byen grangou, m ta pral pran lanbi a vre wi. Li annik kanpe, li di m pou m ba l sèvis apre sa. Kounye a mwen menm pa nan masisi a, kounye a m ta pral fè l, oh oh! Wè sou yon bagay ou wè baz, se avèk ou trankil pou wè. Baz se bagay sa yo mwen menm nan m pa melanje avèk bagay bèt sa yo. Sa se trankil ki te al nan otèl avè l, trankil ki te bat li, trankil ki te fè tout. Wè, wouch, sa k pase manzè? Atik 5 kòd penal, lwa masisi di konsa ke lè w manje lajan masisi, w ap peye l dedomajman. Kòm ou menm m wè ou se yon ti grimo, m pa fin twò rayi grimo yo, m pral fè yon bagay pou ou baby boo. M sot bese la m pwofite. Action! Adamo, petèt ke ou pa t gen chans al lekòl, m pral fè yon ti rapèl pou ou. Sa fè m pa t nan dwa tou cheri. Laisse te dire baby boo. Atik 5 kòd penal masisi, ou konn sa l di? Tout homme qui accepte de prendre l'argent d'une diva, alors, pardon, ou d'un gay, a le droit de fonctionner avec lui. Dans le cas contraire, il a le droit de dédommager la personne en question. Ok. C'est-à-dire, baby boo, je parle, je parle, baby boo. C'est-à-dire, Èske gen resi, èske gen prèv kote l t ap ban m kòb la? An nou te ya mesye, kòman nou pran traka nan peyi sa? Sa ka rive devan leta, ou konn sa? Bon, mwen vin brèf ansanm avè w, Adamo. Lajan besti m nan p ap pèdi. Kòm mwen sot bese la, m sot konsilte m wè pantalon, fò ta di Marina ki gen twòp bikabona. Sa k pase? Ou gen bon enterè, Adamo. Kòm sa ka rive se Franklin ou pa renmen paske m toujou ap di l sa, akoz de vwa li besti li. Pou kòb besti l Adamo, ou gen enterè pou flanbe m pou besti. Trankil Cariste. M ap jwe trankil, ou gade. E Jay-Z, li ka genyen tankou se poul. Gade, gade, gade. E mwen gen dwa pran kout wòch, de kout wòch la. Ok, ok, ann ale, ann ale. Kòm mwen pa fin tèlman rayi w ke sa, m pa gen anyen avèk grimo. Ale. Anfòm, anfòm. Ok. Action. Kòm mwen se yon ti grimo e ou pa mal, m pa fin gen pwoblèm avèk grimo. Lès te di li. M pral fè bagay la yon lòt jan. M pa vle twò kriyèl ansanm avèk ou, pa di konsa ke ou se yon moun ki kriyèl. Non, non. Je suis pas ainsi, Adamo. De ce fait, nou pa bliye tout sa k te pase avèk Franklin, whatever sa l te di m nan, m p ap vanje m de ou, ok? M pral fè w peye m dedomajman yon lòt fason, paske sa ka rive ou gentan kraze kòb la, ou pa gen kòb la pou remèt, e m pa ta renmen sa rive devan Leta. Adamo, ou wè jan w ap grate bò kou w la? Sa k pase? M pral bezwen w grate bò krèk mwen konsa. Ou serye? W ap flanbe m pou besti epi on oublie tout. Wè, wè sa w di a baz. Se pa t pou mwen la, wè m te ka kalon nou a wòch la kote. Wè, wè moun ki an afè avè nou se trankil. Se trankil pou al an afè avè. Paske wè bagay masisi kèt mesye. Wè bagay vakabon masisi an, sa se masisi sal yo fè bagay sa yo. Moun tankou Franklin yo ka fè sa. Paske w kanpe devan m la tankou janm de bwa, ou panse. La popo nan bouda m. Wè jan bouda m plat la boubou. La popo nan bouda m. L ap mete kilòt koton, jij de pè nan bouda m. Epi l ap vin di bagay. Evidaman. Oh, manzè pase. E j'en suis fier avèk mèt. Eh, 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 pa touche m. Sa k pase w menm manzè? Kisa w deside? Yo, m pa nan afè avèk masisi, jete pye w. Lage pye w! Ou wè si m deplase la? Sa k pase? M pa fè mach aryè. W ap peye trè trè chè. Chak santim besti ou vale. Manzè kòmanse pale twòp la menm. Ay wòch la nwa la. Petèt sa mwen andeyò menm. Kòmanse ka nwa wòch la. Yo, lage pye w baz. Paske m gen bagay enpòtan. E si di m te bat li, kiyès ki te bat li? Trankil ki te bat li paske mwen m pa t nan afè avè l. Kiyès ki trankil la? Oh, tcheke anba w la, ou jwenn trankil. Mwen konnen mwen konsa m ye. Si w pa konn trankil la tou, w ap met yon ti braz deyò, n ap jere sa. Oh, paske mwen m pa gen tan pou m pa nan vil la menm. Gras a Dye baby boo m ka fè dcpj ap m pap bezwen tchoul. Bon konn sa k pase? M ap rive sou trankil, m ap rive sou Nou mèt trankil, m ap rive sou nou. Ou fè chalè moute m nan menm. Shit man. Kote m jwenn afè avèk tout bèt sa yo menm?